Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Gade demwazèl sa, gade, gade misye, gade li ap gade, oh, epi ap gade yo pa abòne non. Just abòne epi klike sou klòch notifikasyon an. M ap pwofite di yon gwo kout mèsi ak tout moun ki abòne ak chanèl la e tout moun ki toujou like videyo yo. M ap ankouraje plis moun k ap gade videyo yo pou yo like epi pou yo abòne ansanm avèk chanèl la epi pa bliye klike sou klòch notifikasyon an pou lè yon pwochen videyo lage pou yo ka konnen avan tout moun. Mezanmi bagay la kòmanse chanje faz. Kote Prepre debake kot nèg yo, nèg yo ap tann Prepre pral di yon bèl pawòl, ebyen tande sa Prepre lage nan lestomak yo. Prepre di nèg yo jan bagay yo ye la, fòk yon moun nan fanmi nèg yo ta pase oswa youn nan yo. Bon bagay sa kòmanse nève nèg yo. Nou konnen depite a te toujou lach, misye di, e sa wi, m pa t janm vle antre nan bagay zonbi sa. Ebyen senatè a di misye, èske pa gon fason ka fè pou devye sa? Ebyen jan m wè a Prepre di misye, pa gen lòt fason, se sa k pou fèt. Ebyen nèg yo kòmanse gen pwoblèm, nèg yo menm rive ap bay tèt yo pwoblèm ke yo pa t dwe janm annafè ansanm avèk. Tankou Prepre depi lè yo te wè misye kòmanse ap rale bagay ki rele mouchwa wouj la, ebyen bagay la vin myèl nan men mesye yo. Aprè ke mesye yo te fin arete masisi a, ebyen yo rive nan raje a ansanm avèk misye pou y al egzekite misye. Ebyen se la misye retire vye perik la nan tèt li pou l di se gason l ye pou nèg yo pa ta fè l anyen. Ebyen nèg yo pa t pran nan pawòl sa nèg yo te pral fizye misye. Ebyen se konsa zanj Jimmy an debake, ebyen li sove tenten an. Ebyen se konsa zanj lan tou retire demon ki fè misye nan eta sa a sou li. Aprè tout leson Jimmy te bay misye, ebyen misye deside chanje. Men bagay la pa bon pou misye. Misye chwazi mande olye l vòlè. Men nou wè demwazèl la ap ouvri kò l sou misye. Kote misye di si m te gen zam nan men m ou pa t ap janm fè m sa. M chanje pou nou epi se konsa w ap aji. Ti dam nan di misye ki bagay w ap pale m nan. Epi se konsa nèg Fantom 508 yo debake yo vin jere manzè. Epi n ap gade manzè trè saj. Aprè sa k te pase matant Chichi a te deside di medam yo pa sòti nan lari konsa men n ap gade Flò ki parèt. Epi manzè di granm maten sa w sòti e w pa t menm mete m okouran kote m te di w evite pran lari a. Manzè di ebyen m te gen bagay pou m regle mwen pran lari a. Matant lan di kòman w abiye konsa tou w pran lari? Epi manzè vin kraze bagay la kote l di èske jije m pa t mande pou li. Bagay sa deranje matant la. Epi pandan matant la ap savonnen manzè se konsa baryè a frape. Epi lè manzè al ouvri ebyen manzè pete kouri paske se zonbi an k debake li vin chèche fanm pou l al fè krèy. Ebyen nou menm ki ta renmen konn sa k pral pase nan swit la sitou a sa ki rive nèg yo ansanm avèk Prepre a ret branche pou pwochèn epizòd yo. Map di mèsi a tout moun ki tap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne pwofite abòne avèk chanèl la, ou menm si w te abòne deja kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen nap wè nan yon pwochen videyo.